Mesye, men wè sa m sou la. L ap fè stil sou, li pa vle moun apiye sou machin li pou grave machin, wè sa m sou la. M ka desann kay bèl, m al achte yon machin nèf, wè sa m sou la, men. Dèfwa nèg la kote li san Sa vle di, kontrèman a sa moun gen dwa panse la, k ap tande w la, se pa yon 9 milimèt. Non, se pa 9 milimèt sou, wè sa m sou la, men. M tande misye, wè sa m sou la. Misye dawon li. Yeah, wè sa m sou la. Ou di nèg geto m yo bezwen nèf yo pou m pa fè la. A di menm lè w di nèg geto yo bezwen nèf, se pa yon 9 milimèt. Se pa nèf sa, tenis nèf, mayo nèf, jeans nèf, se bagay sa yo m vle, wè sa m sou la. Yeah, fanm nèf, m pa vle fanm dezyèm men. Papa! Letènèl! Ok, K-Cap, si yon moun bezwen atis la, kòman l kapab fè pou l jwenn atis la, man? Si yon moun bezwen atis K-Cap, jis w ap kontakte m sou 36 43 36 43 54 36. 36 43. 54 36. 54 36. Nimewo M ap salye Deza se ki pa nan peyi a. Misye pa nan peyi a. Misye ki branche show a. Deza OGF. Kite menm nan dòmi m t ap adore l. Swagga jeans. Ok, e mizik sa yo K-Cap, si yon moun bezwen yo, èske l ap kapab jwenn yo menm? Mizik sa sou, m poko lage mizik yo non men si yon moun bezwen swiv mwen sou YouTube wap kontakte K-Cap 509 ou konprann, jis pou trip. Ok, l ap jwenn. Nou poko met mizik yo sou. Nou poko lage mizik yo. Tout nèg avè m yo. Antretan si yon moun bezwen mizik la ou kapab send li ba li pa WhatsApp, e pa vre? Wi, alèz. Nimewo a, raple moun yo ankò se? Nimewo telefòn K-Cap se 36 43 54 36. Jis pou trip, m bezwen nèf pou m valide menm nan dòmi m ap adore l. K-Cap, ou di nèg geto m yo bezwen nèf. K-Cap. Yeah, yeah, epi tou gade. Gon moun ki poze m yon kesyon la. Moun nan di m konsa, e bon, moun nan sòti, moun nan rete Kafou, e se yon fi, yon demwazèl, ki rele Betania, li di konsa, poukisa ou rele tèt ou K-Cap? Dezyèm kesyon l gen pou ou, bon, sèl non l poze la, m ap poze l pou tout. Dezyèm kesyon l gen pou ou, li di konsa, e kòm ou di w se bòs mekanisyen, èske jiskaprezan ou toujou kòmsi ap travay sou pwofesyon sa? Wi. Reponn premye a. Poukisa w rele tèt ou K-Cap? Bon, sa fè m rele tèt mwen K-Cap, jis se timoun bò lakay mwen. Yon jedi sen, manman m te sot nan mache, jis li te pote yon kap pou mwen. Gon patat rele Francky, misye kenbe m li pran kap la nan men m. M ap kriye, m ap kriye, kounye a manman m al chache kap la pou mwen kay manman Francky, kounye a manman m vin ak kap la san ke. Kounye a m kriye, m di woy manman kote ke a, kote ke a, kote ke a? Kounye a la, manman m se a ti nèg menm, pran moso twal ou chire ou fè ke kap la, ou konprann? Kounye a la, pandan m al lekòl gen timoun ki ta sou yo di kriye pou ke, kriye pou ke, pandan m al lekòl yon fwa ankò, kounye a la, yo mete m fè gadyen, kounye a la, yo jis yon penaliti sou moun bloke, yo di, wè se sa K-Cap! Kounye a tout pwofesè nan lekòl la, K-Cap, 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 se sa, se la nou a tou vin rete K-Cap, K-Cap, ou konprann? Swagga jeans si l pa tounen. Ok, dezyèm kesyon an, se èske ou toujou ap travay sou pwofesyon sa ke w genyen? Wi, m ap toujou, m toujou travay sou pwofesyon. Bon, e nan garaj mwen m sòti la, rue de Miracle, garaj mwen se rue de Miracle, sou. Garaj ou? Yeah, yeah, rue de Miracle. Sa vle di si mwen menm la machin mwen an pàn la, depi m desann kote w la, w ap. Wi, ou mèt kontakte m sou 36 43 54 36, m ap ba w sèvis. Ah bon, bon, gad yon piblisite ou fè la. Ok, K-Cap, si gon mo pou ajoute, kisa l ap ye pou n tèmine avèk antrevi a? So, m ap big up yon gwo doktè pou mwen, se doktè Frankè Lilice ki reprezante yon pakèt bagay pou mwen nan rap kreyòl la, ou konprann. Dezyèm moun m ap big up ankò, DJ Pasyans ou pa bay chans ou, ou konprann, k ap fè yon travay vrèman ekstraòdinè nan SCH Jimmy, ou wè sa m sou la menn. Ok, m ap big up manadjè a tou, so m pa. Kòman? Manadjè Patrick. Ok, manadjè Patrick, m voye anpil big up pou ou frè m. Ou konprann, jis pou trip, m bezwen nèf, mayo nèf, jeans nèf, tenis nèf, machin nèf, konsa nou, e konsa nou woule nan game nan nou menm. Nèf, nèf, m bezwen nèf, nigga. Ozi nèg geto m yo, m bezwen nèf yo, pou m ka vin pi nèf yo mele. K-Cap, Next Street, bwa mokèt, men anlè. Ok,.